Jodi a m vin aprann ou kòman pou mete yon aplikasyon travay sou telefòn ou. Ou pa ka gen telefòn nan men w ap itilize epi w gen de twa mwa depi w pap travay. Ann al gade ansanm kòman yo fè sa. Men kòman pou fè yon aplikasyon travay sou telefòn ou. W ap moute sou Google, w ap ekri konpayi ou vle aplike pou li an. Pou mwen menm m vle aplike pou staffing sa ki rele Surge, mwen ekri Surge Staffing, m voye l ale, li ban m link lan, m ap klike anba nan link lan. La li moutre m Views Job, m ap klike sou li, m ap tann li mache. M te fon ti voye je m anba pou m gade. Pa gen anyen anba, m klike sou view job lan, li ban mwen sa ki se more info. M klike sou li. Lè m fin klike sou li, li moutre m ki se apply now, ki se aplike kounya. M klike sou li. Lè m fin klike, li mande m zip code kote m ap viv lan. Mwen ekri l ki se 46 2 35. Lè m fin ekri l, mwen kontinye, ki se next, kontinye. Ok, la li mande m enfòmasyon m sou non m, prenon m, ok, la mwen ekri premye non m ki se Jerry, mwen fin ekri l, mwen desann anba pou m ekri dezyèm non an ki se Jeff. Ok Lè m fin ekri l m fè next m kontinye La li mande m enfòmasyon sou adrès mwen. Mwen pral ekri adrès mwen ki se 10 460 East M ap ekri East lan la ki se 37 tyèm Suite. Ok La li mande m nan ki city m ap.